Bonjou bonswa tout fanatik Lik 509 yo, nou pral pale w de pastè Muscadin jan w ka wè l la la jan w ka ap gade mesye a la, pastè Muscadin ki fèmen legliz la pou kidnapin pou ensekirite. Antouka mesye map mande nou kot lafra nou e kounya nou pral wè mesye ann fon ti panse ann panse 3 M sa yo gen Mackenson, Muscadin, Marco se 3 malediksyon ki tonbe nan peyi a. Tout gwo fleo, majorite bagay kap frape, nèg sa yo bokou ladann. Se 3 masonlòj ki debake an M Pòtoprens wi ki vin met malediksyon, ki vin mete mizè wi. Nou genlè pa, gad figi djaz la pou wè. Kounya la li gen plis pase 50 jèn fi nan legliz la k ansent pou li paske legliz la plen moun. I plen pitit deyò. Yo di, bon yo di madanm ni menm, i bare madanm ni kap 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 fè yon ti bèf pou ansyen mennaj li wi papa. Bagay la gate wi. I gen fanm deyò li menm, pitit fanm ansent pou li deyò men i sanble i sanble Desalin nan moman la, gad figi l. Mesye antouka felisitasyon pou nou mesye. Nou men nou bon. Men nou anfòm. Nè kraze m ou fè ben salòp sal. Ou jwenn moun kap pot kòb, gen defwa li pa vle do, li pa vle goud papa se dola l bezwen lap priye la wi. Lap priye Bèlzebil, lap priye. Nè krazèt mwen. Nonm sa genlè a minwi l vole lougawou tanbyen. Wè, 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 mikwo l nan bouch li. Bon kòb la ap fèt. Radyo sou tout do pèp la. E poutèt sa te lò mouri menm. Gad, gad figi vòlò a. I plen fanm ansent nan legliz la kounya. Dyak yo al fè, al, al fè ADN pou madanm nou tande. Al okipe pitit pou vakabon. E sa. Pa al fè ADN pou madanm nou. Kounya i gen yon jan voye dyak Ti Pyè, dyak Andre, dyak Jozèf al preche byen lwen. Epi l ap fè vèy de nwi li menm. Nan chanm fi yo li k sekirite, gason an bò, fi an bò. L antre nan chanm fi yo pa janm tande l. Li toujou gen yon priyè konsekrasyon a de. A pa bagay la. Revè de la meday. L ap frape jèn fi legliz epi kounya sa k pase l li menm. Ansyen mennaj madanm ni ap frape l. Ou pa janm konn si li pa gen kout, li pa pran kout pitit tou non paske sa w fè e li w wè. A e konsa bagay la ye la. Kounya lè w pran Pastè Muscadin w nèg ou te ka fè konfyans men ou sanble sanble yon sitwayen. Wè sanble yon sitwayen. Gade. Men se mechan gad foto gad foto men foto Pastè Muscadin sou kòb. E li ki te Desalin ki te goumen an li ki Petyon an Kapra Lamò Tousen Louvèti. E li ki te goumen an. Men mesye n gen kè. Tonnè. Monchè awo. Bon pa wont nèg. Bon lè Jezi vini sa wap dil. Atò wap fè jèn fi jèn fi nan legliz la. Epi yo gon sistèm. Lè w tande yo fin ansent jèn fi yo nan legliz la yo marye l a frè ti pyè. Yo marye l a ti andre. Chache mawozo nan legliz la yo mare sa yo fini. Depi yo fin mare w yo fini wi. Epi yo pa sou lòd ankò ki gen pou viv a sè a wi. Mande Bondye sè a ta fè yon bagay ou ta ou ta mayè pase bò kote sè a. Bon ou cho wi. Yo menm ap rele lapolis pou ou. Oh madanm ni. Se yon bagay yo ba w kenbe wi. E tankou pouvwa Ayiti wi nèg sa yo plase lè w tande yo fè maryaj legliz yo. Se yon wòl yo ba w jere nan kay la wi frè m. Fanm nan e pou nou de l ye. Lè yo bezwen fanm nan yo voye w preche, preche byen lwen. Epi li menm li pap vin nan sèvis non li gentan gen randevou ki bò nan ki otèl yo prale. Men mesye n mechan. Radyo sou don pèp. Ofrann misye pa fèt an goud. Antouka mesye, felisitasyon tande. Antouka felisitasyon. Pa bliye abòne, like, pataje a chanèl Luxair a, 509 la. Li la pou l pote tout enfòmasyon ba nou nan tout bon e nan gwo ti mamit. Kèlkeswa kote enfòmasyon ta tonbe a, nenpòt kote l ta tonbe, menm si l ta nan satelit, n ap jwenn li. Antèn nou wo papa, Miska. M konnen w pral gen dyare. Chè o. Bòn chans papa. Y a 3 vòlò, youn a kòn, yo chak lago grenn nan fontenn yo, tout nan yo tout nan tout zak. Pa gen anyen k di w yo pa nan vòlò non. Ay vòlò yo fè vòlè pa yo an fransè. Pa gen anyen k di w non papa. Kite legliz la yo fèmen legliz poutèt kidnaping, poutèt ensekirite. Anpi w tande pastè. Sa w pral fè ak timoun sa yo? Pral fòme yon ekip foutbòl? Pral fòme Barcelone? Mèsi.